Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye, nou anfòm? Mwen espere avèk Jezi nou te byen dòmi e nou leve an byen. Maten an, nou vini pou nou ba w yon kout salitasyon e nou espere avèk Jezi nou te dòmi byen e nou leve an byen. Nou ap di, Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. M p ap vin di w maten an, gen yon mirak ki pral fèt nan lavi w, paske ou deja yon mirak. Bondye, si ke ou dòmi ou leve, se yon mirak. Bondye li menm, li se yon favè e nou pa merite Bondye fè nan lavi nou. Malgre jan nou wè tout bagay yo prale la, malgre jan nou wè mond lan ye, men ann pa bese, ann pa bese lè bra. Ann pa kite, ann pa mete, ann pa depoze lèzam. Ann leve, ann leve, ann pran zam nan pou n chante. Wi, menm jan chante, otè lan chante di, Sûr de la victoire et soldat du Seigneur. Wi, ann adore Bondye, ann fè Bondye konfyans. Malgre moman yo difisil maten an, moman yo difisil, ou pa wè ki chemen pou pase, bagay yo tèt anba, bagay yo parèt nwa pou ou, pa bliye, Bondye la, l ap veye w. Bondye la pou l pran swen nou. Li p ap kite Li p ap kite okenn anyen rive, menm jan nan Lamantasyon 3, vèsè, lè w kòmanse nan vèsè 21 an, li di ke yon bagay ki ba nou esperans se konpasyon Bondye, mizèrikòd Bondye, li p ap fini, konpasyon l yo p ap janm fini pou nou, li renouvle chak maten. Nou beni non Bondye paske maten an li renouvle konpasyon l nan lavi nou chak. Nou egzalte non Bondye, nou glorifye non Bondye paske li merite glwa, li merite lonè, li merite egzaltasyon. Men, menm jan otè lan chante, li di, si m la toujou, se gras a ou, Seyè. Si m egziste, se gras ak san Jezi ki te koule. Maten an, nou p ap vin di w, men gon mirak ki pral fèt nan lavi w ankò, byenke nou te di sa deja. Men paske nou deja yon mirak. Ou se yon boul mirak, wi. Ou menm k ap gade videyo sa, ou se yon boul mirak. Paske Bondye, li fè nou gras, nou dòmi, nou leve. Gade valè sa yo ki devanse nou, ki deja ale deja, men nou menm, nou la n ap viv. Bondye fè nou gras, se pa paske nou pi bon non, se pa paske nou pi diy non, se pa paske nou konn lapriyè pi byen non, men c'est de l'Éternel que cela est venu. C'est une grâce, hein, nou pa merite gras li, nou pa merite favè Bondye nan lavi nou. Maten an, mwen salye nou chak nan non Jezi. M ap di nou pa dekouraje, pa dezespere, piga n lage sa, paske ann avanse vè lavan. Ann chante jiskobou, menm jan otè lan chante li di, Jusqu'au bout je veux te suivre dans les beaux, les mauvais jours. Ebyen se move jou, se move moman yo k ap pase la. Ann avanse, ann chante, sòlda nou ye, nou pa ka depoze lèzam, nou pa ka lage, nou pa ka lage sa, paske moun ki ap chache viv byen lakay Senyè a, y ap pèsekite jiska lafen. Ebyen, moun ki pèsevere jiska lafen, ya va sove. Ebyen, ann pèsevere, ann kenbe zam nan, ann mande Bondye pou l ba nou fòs, ann mande Bondye pou l ba nou plis fòs, plis pasyans. Ann pa mande Bondye pou l fè nou retire, pou nou, nan yon moman ke n ap travèse, pou nou mande Bondye pou l retire nou nan moman. Paske pa bliye, lakay Bondye a gen lekòl. Fòk ou pase tout klas yo. Avan ke menm Bondye leve w an dignite, fòk ou imilye, fòk li imilye w anvan. Menm jan l t ap imilye anpil sèvitè l yo, li te imilye David. Pa bliye David se te gadò mouton. Li te imilye David. E pa bliye li te retire, pa bliye li te retire Moyiz nan palè wayal la. Li t al imilye l dans le désert. Ebyen, Bondye li menm, li te fè 40 an ap imilye l. Li te imilye l avan ke li te leve Moyiz. Pa bliye, yon bann lòt sèvitè ankò, Bondye te imilye yo avan ke yo leve. Kèlkeswa nan sa w ye, kèlkeswa nan sikonstans lavi, kèlkeswa sa w wè k ap ba w pwoblèm, kèlkeswa jan ke ou wè bagay yo prale, piga w dekouraje. Fòk nou imilye. Bondye gen pou l prije nou avan, pou l retire tout vye grès, tout vye sòs ògèy, jalouzi, ipokrizi, lè ke li vin leve w pou a lonè, pou ap ede moun nan, pou pa imilye moun nan, pou pa di se jenou ki te mete w la, men pou di ke c'est de l'Éternel que cela est venu, pou ede moun avèk tout kè w. Frè m avèk sè m yo, mwen vin di w maten an, pa dekouraje. Mwen vin di w maten an, piga w lage sa. A chak fwa w wè l pral fè nwa, se lè sa l pral fè jou. Piga w enkyete w avèk pwoblèm sousi lavi, paske Bondye li menm, li gen solisyon pou tout pwoblèm. Tout sa w wè ki enposib pou nou, li posib a Bondye. Bondye se Dye enposib. Tout sa w wè ki pa bon, tout lè w, ou menm ki gen yon maladi k ap soufri, doktè di w pa gen lavi, pa gen lavi pou ou, pa bliye, dènye mo a e nan men Senyè a li ye. Se Bondye sèlman ki kapab bay dènye mo a. Ann pa lage, ann avanse vè lavan, ann rete lakay Senyè a, ann rete fidèl, ann rete lakay Senyè a pou n konba, menm jan apot Pòl te di, li konbat yon bon konba, li acheve tout kous li yo, kounye a, kouwòn nan rezève pou li. Ann avanse vè lavan, paske moun nan k ap chache viv byen lakay Senyè a, y ap pèsekite jiska lafen. Rete lakay Senyè a, ann gen krent pou Senyè a, paske li di, l'amitié de l'Éternel, c'est pour celui qui a des craintes de l'Éternel. Nan Sòm 25 vèsè 14. Moun ki genyen krent pou Senyè a, se moun sa yo ki zanmi Senyè a. Ann rete lakay Senyè a, ann rete lakay Senyè a, ann atache nou lakay Senyè a, ann rete nou nan bra Senyè a, ann di, gade Seyè, si w wè m sou vye chemen an, rale m mete m nan chemen ki la pou toutan an. Ann pa dekouraje, ann rete lakay Senyè a. Ou menm, Bondye vle sove w, li vle ba w lavi, aksepte Jezi nan lavi w pou w pa regrèt. Ou menm ki lakay Senyè a, ann antre pi fon. Ou menm ki te kite, ann retounen lakay Senyè a, paske le bon berger qui donne sa vie pour ses brebis, selon Jan 4, Jan 14 vèsè 10. Bondye beni nou, Bondye kache nou. Mwen swete ke Bondye ba nou fòs nan dezè a, nan pwoblèm nan. Paske pou nou antre Kanaran, fòk nou pase dezè a. Pa bliye, pèp Izrayèl la te pase anpil pwoblèm, anpil peripesi, men Bondye pa t janm lage yo. Menm jan otè lan chante, li di w, lajounen, yon nyaj kouvri yo. Lanwit, yon dife klere yo. Ke dife syèl la, ke l klere w lanwit lan. Ke nyaj Senyè a kouvri w maten an. Ke l kouvri pitit ou, ke l kouvri mari w, ke l kouvri madanm ou, ke l kouvri frè w, ke l kouvri sè w, ke l kouvri w, dans le nom de Jésus. Menm jan Bondye te pale avèk Moyiz, li te di l konsa, ebyen Moyiz, pral gen lanmò wi, anje lanmò pral pase tout kote, men sa w fè, ale, pran yon ti anyo, touye l. Ebyen Moyiz te fè sa, li te di l make tout lento pòt kay pèp pitit mwen, pèp Izrayèl la. Ebyen, lè anje lanmò t ap pase, depi l wè pòt sa make, ebyen, li p ap ka antre la. Mwen deklare maten an, ke le sang de Jésus make lavi w, ke so Jezi a depoze sou fwon w maten an, dans le nom de Jésus. Mwen deklare, celui qui est, qui était et qui vient, que le sang de Jésus, san agneau a ki te vèse pour le pardon de nos péchés, le châtiment qui nous donne la paix était tombé sur lui, ke san sa a, ke l ba w lapè, ke san sa a make tanp kay ou a, ki se kò w, ke l make l, lè move maladi ap antre, lè move lanmò vini, lanmò ranvwaye, lanmò revoke, lanmò espedye, lè yo vini pou yo pa ka antre, paske nou pote mak Jezikri sou kò nou, Galat 6 vèsè 17. Mwen espere ke Bondye beni nou, ke nou pase yon bòn joune, bòn semèn. Mwen renmen nou anpil nan Lesenyè. Ann pa dekouraje, ann priye, priye nan tout sans, priye tout lè, priye tout kote, kèlkeswa w pase, priye. Menm jan chantè lan, otè lan chante li di, briye pou Jezi kote ou ye. Ann briye, ann mande Bondye pou limyè Sentespri an briye nou, car ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Bondye beni nou, Bondye kache nou. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Ann louwe Bondye nou an, ann adore Bondye nou an, paske li fidèl, li kapab, li reyèl. Se te sè nou Rebecca Lonia Sanon, depi Brezil, mwen renmen nou anpil. Ann rete lakay Senyè a, nou youn priye pou lòt, ann fè amoni, ann pa nan manje pit, ann pa nan ògèy, ann pa nan divizyon, ann pa nan rankin, ann pa nan jalouzi kont lòt, kont frè avèk sè nou yo. Ann mete tèt nou ansanm pou nou avanse vè lavan. Paske li di, se pou nou chache viv byen avèk tout moun, pou nou chache viv byen, pou nou renmen lòt de tout cœur, paske tout sa yo se èv Bondye. Ann mande Bondye pou l depouye nou de toutes les œuvres des œuvres de la chair, men pou l abiye nou avèk œuvres de l'esprit, ki se lanmou, lapè, linyon, pou la manyite de Dieu. Tout èv lanmou Bondye yo, ke yo nan lavi nou, o non de Jezi. Mwen swete nou bòn joune. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, ou kapab fè sa. Bondye li menm lan, li va beni w plis davantaj. Nou p ap vin di w si w abòne, ou pral jwenn yon benediksyon. Non, paske w deja yon benediksyon. Paske w se yon benediksyon, ou se yon boul mirak, ou kapab abòne avèk chanèl lan. Pataje, like. Bondye beni nou, mwen renmen nou anpil.